Onè, respè a frè m, sè m yo, kòman nou ye? Jodi a m vin anonse nou yon opòtinite. M konnen petèt 1 an de sa, petèt te gen 63 mil moun an Ayiti ki te mande m sipò pou m te ede yo jwenn sponsor. Ankò yon fwa, m pa ta rive, nonm lan te enòm anpil ke m pa t ka rive ede tout moun. Li te trè minim konparativman a 63 mil moun. Men, pou nou menm ki gen chans ki antre lan Biden nan yo, sa ki gen chans ap travay, nou deja gen bon kredi, nou ta renmen fè pa de yon opòtinite ke nou kapab pran. Vil ki rele Baltimore la, City of Baltimore, yo gen kay ke y ap vann a 1 dola. Men, kay ki ap vann a 1 dola lan, l ap koute w 90 mil dola pou fè reparasyon ladan l. E sa depann lan ki blòk ke w achte li, kay sa yo, petèt nan menm, dè ke w fin rebati yo, sa depann de blòk lan, ka vo nenpòt 180 mil a 200 mil dola. E menm tou, menm si kay la pa ta vo sa, nan dizan ke w te dwa fè yon pwojeksyon lan 2 a 5 an, kay lan ka vo 180 a 200 mil dola. Byen antandi, m ap ban nou yon ti istwa. Sòt de kay sa yo te konn vann Harlem, New York. A lepòk, gen anpil moun ki pa t, menm se pa yon kote m konnen Ayisyen pa t renmen frekante paske ou konnen se te yon zòn ki te geto. Se prèske menm bagay la ki gen Baltimore lan. Si ke w gen yon konpayi non pwofi, ou ka achte kay la yo a 1000 dola. Si ke w gen yon konpayi a bi pou fè pwofi, ou fòme yon konpayi, ou ka achte a 3000 dola. Etan done m konnen gen anpil nan nou menm ki nan lòt eta, kote pri yo tèlman elve, nou, si n elve nou pa kapab envesti. Si n ta renmen fè yon envestisman de se jan, nou gen bon kredi, nou kapab konn kòman pou, avèk bon kredi nou an, pou nou jwenn business credit. Sètadi ke ou te gen dwa achte l a 3000 dola, bay prèv, mwen gen bank ki kapab bay prèv ke depi ou gen bon kredi, ke ou ka bay prèv 90 mil dola, men lè ke ou prè pou, depi yo ta apwouve ou, pwogram la ap kòmanse premye jiyè. Depi yo ta apwouve ou, konsa, konpayi pa m nan ap fè ede w, n ap ede w chwazi ki kay, nan ki blòk, paske se pa lè w di ke w al nan tèl zip code. Baltimore se pa konsa li ye. Yon, gen dwa gen yon blòk kay ap vann chè, lòt blòk la, kay p ap vann chè. Fò w konn ki blòk ke w ap envesti. E m fè pati de yon gwoup denvestisè, sètadi ke sa n ap fè, nou tout, lè n ap fè reparasyon yo, lè n ap fè renovasyon nan kay la yo, n ap fè renovasyon nan yon sèl blòk, konsa pou tout pri kay la yo ogmante toudenkou an menm tan. Se estrateji a sa. Donk, si n abite nan lòt eta, afè al pran pèmi de konstriksyon pou plumbing, HVAC, carpentry, bagay sa yo, n ap anchaje de tout sa yo pou ou. Epi, lè kay la fin renove, n ap ede w jwenn moun pou lwe li. Epi sa, n ap maneje kay la yo pou ou. Donk, se 15 mil kay ki genyen ki disponib. E gen 3 bilyon de dola ki pral envesti nan Baltimore pou eradike afè kòmsi kay ki rete vid, ki san pa fè anyen an. Menm jan ou konn tande pale de Silicon Valley nan California, se konsa y ap tounen zòn Baltimore la kòm yon Silicon Valley nan pati ès Etazini an. Donk, se mesaj sa a se pou ni Ayisyen ki ap viv isi depi lontan, ni Ayisyen ki fèt vini, ki gen bon kredi, paske depi w gen bon kredi, m kapab ba w, konekte w avèk bank ki kapab ba w prèv pou, paske lè w aplike pou achte kay pou 3000 dola, fò w pwouve ke w gen 90 mil dola labank pou fè reparasyon yo. Donk, depi w gen bon kredi, m kapab bay, kanalize ou kote pou w jwenn prèv, ede w seleksyone ki kote, paske menm tou m ap envesti, se pa pou di w ke se paske m konnen gen anpil nan nou menm ki fèt vini, opòtinite sa yo gen dwa, nou gen dwa, m pa ta renmen ke n rate li, paske kay chè, li p ap rete konsa pou tout tan ap vann 3000 dola, aprè yon sèten tan, petèt 2 ou 3 zan, ou ap jwenn opòtinite sa yo ankò. Donk, Ou kapab rele mwen nan 617 202 80 69 ki m ap enskri anba videyo a. Mèsi anpil.